menm, byen rapid, n ap fè yon ti chanjman la. Nou konnen chanjman baskèt, m pral pran yon ti dlo, Toto, e Toto, kote l ye? Sa w pral bwè? Toto fè rapid frè m. Herby, Herby, m pap ka resevwa apèl la baz, paske se ansanm avè m ap fè live la. Patnè pa m, pale avè m, pale avè m. Ok, ban m di w, chwazi 5 moun sou live la, epi tou m ap voye lajan ba ou. M ap peye pwogram nan pou yo. Ok, konbyen, w ap bay 5 moun kat? Yeah, m ap bay 5 moun kat. Chwazi 5 moun ou vle. Ok. Rosie, Rosie, m ap fon ti mete w anba Rosie, paske Alò, Toto, m vin chèche w m pa jwenn li, Toto. Cheri, n ap jere sa talè, cheri. Cheri, n ap jere sa talè, n ap jere sa talè. Ok, chwazi 5 moun ou vle baz epi tou m ap. Yoni, m pa bezwen nan tèt cho avè w paske m konnen ou toujou fè koze bò isi, se yon nèg m ka fè konfyans. Nou pral jere sa rapid vit. Bon, m gentan di w, bon, m gentan di w voye nimewo a mwen m kapab zèl ou lajan baz. E ou kredi tèt ou wi. Rapid vit. Non, non, m pa. Zelle oubyen Cash App. Sa depann de. Zelle, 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 tèt frèt, tèt frèt. Nou pral jere sa rapid vit. Alright, so, voye desann ou. Nou mèt rete la, nou pap ka rete? M ka rete, ou mèt kite m la. Enben ok frè m, voye nimewo a ban m. Non, m ap kenbe, men ni, m ap kenbe nèg tren an. M ap met Rosie fon ti a. Rosie, jere bay ti pwogram nan la non Rosie. Sa w fè m la Rosie? Roro cheri. Ok, ou mèt voye m ale. Cheri, m ap pran w talè cheri, m ap pran w talè. Ok, mèsi. Sa l di? E èske w fè tab VIP? Yeah, nou gen tab wi man. Konbyen moun ki nan tab la? Nou gen, nan moman la, nou gen sa 400 dola. Sa 400, TJ, pran telefòn mwen, mwen. Pran telefòn mwen, pa gen 400 dola ankò? Langyèt. Yo, dènye lè a man, pwogram nan raje mwen. Moun ap pran VIP a kou pate cho man. Shit. Talè, m bezwen fè yon apèl, m bezwen fè yon apèl. Talè, ban m yon minit baz. Fò m fè apèl sa la. Manman rele Herby. Herby, m ap rele w, m ap rele w sou lòt telefòn nan talè. Pami moun yo? Nan ki moun? Talè, talè, talè. Sa w fè la, cheri? Ah, m pa t konprann. Esplike m. Ou konnen pwogram nan rive, n ap bay moun tikè. Dony nèg tren an ap bay tikè. Èske w konprann? Mezanmi, an atandan, abone ansanm avèk misye mwen silvouplè, paske l ap fè yon bèl bagay la pou nou la. Ok, Dony, èske ou t ap bay yon, ou t ap bay, ay, n ap ba w yon tab VIP ki ka pran 8 moun ansanm avèk 2 Hennessy. K ap koute konbyen? Yo, mikwo a koupe wi men Herby. Herby, yeah man. Konbyen moun nan sa 400 dola, konbyen moun ki ladan l? E pa 8? 5 moun e 2 Hennessy? Non, talè poko, kèt. Ban m di w. Yeah, m ap tande w, m ap tande w. Ok, se swa ou achte tikè pou moun yo, oubyen ou pran yon VIP pou 400 dola pou yo. L ap 5 moun nan VIP an, n ap bay yon Hennessy avèk 2 miksè pou yo melanje Hennessy an, epi y ap ba yo yon hookah. Epi VIP trè nice. Non, m panse ke si m peye pou 5 moun l ap pi bon paske pran VIP an sa vle di fòk ou ta pran avèk 5 moun ki konnen. 5 moun ki gentan konn lòt deja. Ou konprann? Se konsa ke m wè VIP toujou fèt. Menm si m al nan pwogram. But, m gen dwa peye l pou 5 moun diferan. Ou konprann? Ok, ok, ok. Pou tout moun enjoy. Ok, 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 talè. Konsa tou m gen dwa moute la 6 tou, pa m konnen. Ah men ok, ok, talè, talè bro, talè, talè, talè. Paske yo te fini se jere, m ap eseye jere tout bagay la pou ou, talè, talè bro, talè, talè, talè. Chwazi 5 moun ou 6 moun e misye ap bay tikè. E Alfonso, w ap fè pati de moun sa yo? Pa fè sa non cheri. Bay chans lan mon amour. It's okay. Yeah. Bay chans lan, bay chans lan. Ou konn tout bagay deja. Ok. Ok. Si w bezwen fè ti pale, apre sa w ka voye demand, n ap jere sa, ok? Yeah. Yeah, baby. M pa poze kesyon, m pa nan anyen non, tout bagay sou kont ou. E mwen k ap fè kado wi mwen. E kado m ap fè kado l. Nèspa yo sou kont ou. Alèz. Ok mezanmi, moun ki vle patisipe nan pwogram yo. Yeah, Riggs, m ap jere sa apre, gade. Kòmanse voye demand, moun ki vle vin nan pòde an demen, jere sa, jere sa. E. Moderatè yo kite m chwazi pito. Moderatè yo kite m jere sa. Alo? Bonswa Faby, ou anfòm? Bonswa Toto, m anfòm. E ou menm? Wap, mwen trè byen gras a Dye. Wap viv Repiblik Dominikèn? Ya, ou konnen m deja. Ala ou pa konnen m nan, te wè m deja. Kilè? Laisse tomber. Wi, m ap viv Repiblik Dominikèn. Oh, ou vle patisipe nan, ou vle jwenn yon tikè? Wi, silvouplè. Ok, screenshot. Airbus, screenshot pou mwen tou wi. Ok cheri, kite yon mesaj pou mwen apre, ok? Dakò, ok. Ok. Merci beaucoup. Ok. On tikè. Ok, n ap kontinye, n ap pran lòt moun. Kiyès ki sot moute lòt moun sa la? Men moderatè ki sot moute moun sa ou.